Kòman w ye? M rele Dieudonné. Ki laj ou? M gen 56. Moun ki kote w ye? M se moun Lagonav. Konbyen tan ou genyen depi w isi nan depatman Sant oubyen nan lòt depatman peyi a? Bò isi a, m gen 2 jou. 2 jou. Se ki kote y arete w? Yo arete m sou fwontyè. Sou fwontyè. Ki zòn nan fwontyè a? Zòn Elias Pin. Elias Pin. Poukisa y arete w? Jiska mentnan, m poko konnen. Ki enfòmasyon w gen? Enfòmasyon m gen, se ke m gen yon dosye ki pa devan tribinal lakou dapèl. Donk, m t ap antre, m te Sendomeng, m ap antre pou m vin jwenn avoka mwen, pou l prezante m devan jij la. Dosye kou dapèl la, ki dosye li ye? Dosye sou kesyon franchiz legliz lan. Kisa k gen nan kesyon de franchiz? Kisa yo ta repwoche de la? Bon, yo sèlman te voye yon manda damne, majistra te voye yon manda damne ban mwen. Donk, mwen menm, jan yo t ap fleri m sou manda a, sou radyo, sou rezo sosyo agoch adwat, donk, mwen menm, m te retire kò m. Kounye la, m fin pale avèk avoka mwen, avoka mwen di m mèt antre pou m al prezante. Ou menm se yon pastè oubyen kisa w ye? Je suis pasteur jusqu'à maintenant. Pastè, dakò. Antanke òm relijye, donk ou enfòme ke gen manda ki ta lanse kont ou, oblije mete w an fuit. Ou santi se mye oubyen se pa bon daprè ou menm? Bon, se pou jan yo t ap fleri la, se pentire yo t ap pentire. Donk m oblije al fè yon ti kanpe yon kote epi mete avoka a an koz, m ba l chaj. Kounye la li di mwen. Ou santi sa sifi pou te oblije pran fuit? Wi. Si pa t gen lòt bagay? Ah, pa t gen lòt bagay. Men sa sèlman koz ou pran lafit? Non, yo t ap fleri li, yo t ap pentire. Fleri pou pa, se pou te degaje w pou retire flè yo. Yo ban m tout non, kounye a pa m. Ki non? Ki non pa egzanp? Ki non yo ba ou? Oh! Nèg yo di tout radyo ap di w, mwen gen zam, gon moun ki mete foto m sou lèzond avèk yon zam devan l. Mwen menm m poko janm achte zam nan vi m. M pa janm fè jwèt zam. M poko janm fè sa nan vi m, m pap janm fè sa. Gen zam si toutfwa ou pa t gen zam? Hein? Nan ki kondisyon ta rive mande w zam si toutfwa ou pa t genyen? Paske y ap fleri l sou radyo. Sa sifi daprè ou menm pou ta pèmèt yo ta rive mande w kote zam si konnen si ou pa konnen si l ap sifi pou yo. Men m te oblije mete avoka okouran, ba l responsab sa, pou l pran chaj mwen menm pou m al devan jij. Konbyen tan ou te fè deyò? M fè 1 an 6 mwa. 1 an 6 mwa. Ki kote dirèkteman? Konbyen kote dirèkteman ou pase nan fè 1 an 6 mwa sa? Hein? Ki kote dirèkteman ou fè 1 an 6 mwa sa? Sendomeng. Sendomeng. Nan ki zòn nan Sendomeng? M te nan zòn Pentoula. Pentoula, ok. Konbyen tan ou pase Pentoula e lòt pa? Sèlman Sendomeng, m fè 1 an 6 mwa a Pentoula. Ok. E legliz ou t ap dirije a, ki kote nan peyi a menm ou t ap dirije legliz la? Legliz sou Dewoche, Dèlma 31. Donk, ou santi, daprè ou menm, ou rive pran fuit, e ke sa sifi sosyete a kapab wè w de bon èy, di ke ou fidèl, wi ou non? Non men m pran desizyon pou m tounen, m al wè jij. Men ki lè ou pran desizyon, paske men kounye a se kenbe yo kenbe w nan wout, se pa vre? Èske se kote w t ap pote tèt ou vini oubyen kòman? Non. Pa di sa, pa di se kote w ap pote tèt ou vini non. Vini. M ap vini pou m al wè jij lan. Ok. Avèk avoka a, epi arete m nan wout. Chèche yo! Pare anwo, pare anba.